Kounye a la Kaysen, nou renmen la. Non, nou renmen la. Nou renmen la. Paske gen moman. Men avan w renmen, w pa di m kòman w rele non. Bravo. E sa, se sa ki enpòtan. Ou pa di m kòman w rele non. M rele Rose. Rose ou rele? Rose Letitia. Mwen m rele Audrey. Kòman w rele? Audrey. Audrey Derochal. Derochal. Ki sinon ta menm ba w? Ou ka rele m Jean Pierre, ou ka rele m Calistène, nenpòt jan. Li gen lòt toujou, ou ka rele l Jean, ou ka rele l Alix, spesyalis. Nenpòt jan. Karis. Oubyen nèg 3 bòl la. Bon, ou ka rele m nèg 3 bòl la, nou pa gen pwoblèm. Bon, ou pa di m kote ou sòti. M sòti Carrefour. M te vin bay swen nan zòn ou. Men ki E menm ti fòm chèch ou la. Ou pa kole a mennaj ou. Ou twò lwen, Karisèn. Ah, men ok, li pa gen pwoblèm ak studio a, non. Men studio a, ou konprann, pwoblèm mwen gen, m ta renmen pa savoir ak studio a. M ap pran swen w. Depi w avè m, w p ap bezwen al lopital. Paske m ap pran swen w. Men m pa vle w nan lopital, tande, li pa bon. Non, cheri. Wè kote w pa vle l la, m gentan jete l. Ou mèt jete l. E sa k bon, tande. Si yo ba w sirèt, pran sirèt la. Yo ba w sachè bonbon, se yo pas la. Ou kraze l, ou mouye l, ou gen anndan vant. E li pas. Men si yo ba w sa. A bon manyen l Karisèn. Non, men gade la. E bliye l bliye, m raple l li. Ou konprann mwen? E yo pas. Men si yo nenpòt sa, ba pa pran. Bon, mwen pran non, kot sa? Sa vle di Karistèn di nou konsa se manje pou yo ban nou. Pa vre Karistèn? Nou pa nan flè. Manje, fritay, bonbon, sirèt. Men nou pa nan flè. Oh, li renmen kochon vre. Nou pa nan flè. Vyann kochon, vyann kochon. Karistèn, nou pa nan flè.